Èske m p ap jwenn konesans nan fatra? Èske m p ap ka jwenn konesans nan fatra? Men madanm, kite m chache konesans nan fatra m. Paske nan peyi pa m, konesans konn jete. M pa gen tan pou m pèdi sou TikTok ak Instagram. Wi, nan peyi pa m, konesans konn jete. Lasosyete! Nan lakou isit, yo fè reklam pou lajenès met kapòt, men yo pa fè reklam pou lajenès al nan bibliyotèk. Ki fè si yon jèn fanm ap fè menaj nan kay, si l jwenn yon liv, l ap jete l, men si l jwenn yon kapòt, l ap konsève l. Nan radyo isit, se mizik rabòday, Dexter kenbe zam. Ki fè si yon jèn gason jwenn yon zam atè nan lari, l ap pran l, li sere l, men si l jwenn yon diksyonè, l ap choute l a kout pye. Nou mèt kite m chache konesans nan fatra, paske nan peyi pa m, konesans konn jete. Wi, nan peyi pa m, konesans konn jete. Aah! Se nan fatra mwen jwenn Jak Roumen! Nan fatra mwen jwenn Antenor Fimen! Aah! Wi! Se nan fatra mwen jwenn Egzè Vilè! Nan fatra mwen jwenn Dany Laferrière! Ha ha! Nan peyi pa m, konesans konn jete. Men se nan fatra mwen jwenn Jean Brasmas. Ayiti, Ayiti, dekolonizasyon mantal. Menm lè moun ki ekri liv sa jounen jodi a ta sanble li se yon A! Men nan peyi pa m, konesans konn jete. Lasosyete! Èske w konn ap pase bò lari pou w wè yon lote zam y ap boule tankou fatra? Men nan peyi pa m, chak jou n jwenn liv nan fatra y ap boule. Nan peyi pa m, si w ta pran yon bal nan katye popilè, w ap jwenn plis mòg pou resevwa w ke lopital. W ap jwenn plis legliz pou priye ke sant sante. Andedan katye popilè, gen plis baz ke klèb literè. Yo pa ba nou bibliyotèk, yo ba nou pwogram kawach. Yo pa vann nou de powèt, de ekriven, de entelektyèl k ap panse pou met nan tèt. Men yo ba nou de DJ pou yo gaspiye avni n, fè n danse avni n nan pran plezi. Nou mèt kite m chache konesans nan fatra, paske nan peyi pa m konesans konn jete. Men m twouve de bon konesans. Kite m chache konesans nan fatra.